Yo anpeche w rive nan destine w. Men pa gen montay ni peche ki ka anpeche Bondye al pran w kote w ye a e remete w sou wout destine w. Pa gen montay ki ka kanpe devan Bondye. Shalom shalom avèk chak zanmi ki pral tande videyo sa, kèlkeswa kote w ye sou planèt tè sa, nou dakò pou n deklare pawòl sa sou lavi w ki se shalom shalom. E pou moun ki ka pa konn kisa shalom shalom nan sinyifi, e nou di lapè, lapè avèk ou, kèlkeswa kote w ye. E nou di lapè avèk ou, se pa lapè lòm bay la non, men se lapè ke Jezi Kris li menm li bay avèk chak sèvitè e sèvant e ki dakò vini e anba zèl li. Donk mes frères et sœurs et amis dans le Seigneur, ankò yn fwa nou vini e vin pataje avèk ou kèlke konsèy de la parole de Dieu, paske e se sa ki enpòtan, se li ki primòdyal pou nou e pale avè w de la parole de Dieu, se sa l ban nou e pou n pataje avèk ou. Donk kèlkeswa kote w ye, nou swete pou w louvri e m te kapab di kè w, lespri w, nanm ou pou w resevwa la parole de Dieu. E m konnen byen e ou deja son bòn tè e w ap dakò e asepte pou semans e la pawòl la tonbe lakay ou. Donk, frè e sè dan le Seyè, kèlkeswa kote w ye, nou vin pataje kèlke pawòl ke nou twouve nan liv sa a, ki se liv Efezyen chapit 4 la, le vèsè 30. Wi, Efezyen chapit 4, le vèsè 30, e yon pawòl ke m renmen anpil, se yon pawòl ki fè vi m chake jou, mwen dwe lite, mwen dwe efòse m pou m konsève, m te kapab di, e relasyon m avèk Bondye. E ki pawòl ke nou jwenn nan Efezyen chapit 4 la, le vèsè 30, ann ale byen. E Labib di, nan Efezyen chapit 4, le vèsè 30, li di, N'attristez pas le Saint-Esprit, par lequel vous avez scellé pour le jour de la rédemption. N'attristez pas le Saint-Esprit, par lequel vous avez scellé pour le jour de la rédemption. Wi, se pawòl sa nou jwenn nan Efezyen chapit 4, vèsè 30. E kisa nou ta renmen pataje avè w? E m ta kapab di w, an nou sispann atriste Sentespri nan lavi nou. Ann sispann atriste Sentespri nan lavi nou. Donk, nou konnen byen Sentespri se twazyèm pèsòn ki vini nan lavi, nou te kapab di kwayan, nan lavi sèvant oubyen sèvitè Bondye, ou menm k ap tande m nan, ou menm k ap tande m nan, wi. Sentespri se twazyèm pèsòn nan. Donk, gen anpil moun ki poze tèt yo kesyon, y ap di Sentespri a se yon fòs, Sentespri a pa yon pèsòn, men, donk, isi nou wè, Nan liv Efezyen chapit 4 la, Sentespri isi, se yon pèsòn. Poukisa nou di se yon pèsòn ke li ye? Yon fòs pa ka atriste. Wi oubyen non, yon fòs pa ka atriste. Se yon moun ki kapab atriste. E non sèlman sa, Sentespri a gen volonte. Li sansib e li gen emosyon menm jan mwen menm avè w. Se la rezon pou lakèl nou di w, an nou sispann atriste Sentespri Bondye nan lavi nou. La rezon, paske se li menm menm ki ap rann o dènye jou pou nou al viv bonè san fen an. Se li k ap ban nou opòtinite avèk son twonpèt la. Son twonpèt la, pa gen lòt mwayen ke ou kapab tande son twonpèt la ke pa mwayen Sentespri Bondye. Donk, mè frè e sè dan le Seyè, kòman mwen menm avè w kapab atriste Sentespri Bondye nan lavi mwen menm avè w? Donk, gen anpil bagay ke nou kapab arive fè pou n atriste Sentespri Bondye nan lavi mwen menm avè w. Donk, lè nou dakò, tande byen, si n ta enimere kèlke choz pou ou, an nou ta fon kout pyè pou n wè nan Efezyen chapit 4 lè vèsè 31 an, kisa l di? Li di ke tout amètim, ke tout animozite, tout kolè, tout klamè, tout kalomni e tout espès de mechanste disparès e disparès du milieu de vous. Donk, nou wè byen, tout eleman sa yo se eleman kote ke si mwen m avè w pa fè yo elimine yo, si nou pa efase yo nan lavi nou, ebyen kisa m kapab di, sa yo ka rann Lespri Bondye atriste nan lavi mwen m avè w. Donk, kisa mwen m avè w nou dwe fè? Dèske Labib di nan Efezyen chapit 5 lan, le vèsè 8, li di, Otrefwa, autrefois vous étiez dans les ténèbres. Kisa sa sinifi? Otrefwa mwen menm avè w, nou pa t genyen la prezans de Dye nan lavi nou, e akoz nou pa t gen prezans Bondye nan lavi nou, te ap viv selon tren mond lan, e jan de eleman sa yo nou te posede l. Men le jou ou Sentespri Bondye vin nan lavi m, kisa l fè? Premye travay ke nou wè Sentespri a fè nan lavi kwayan, si n ta fon kout pye nan Jan chapit 16, le vèsè 8, ann ale byen non, an nou fon kout pye pou wè byen, mè frè e sè e ami, kèlkeswa kote w ye, k ap tande nou kounya menm, amèn, wòl Sentespri a nan lavi kwayan an. Premye bagay, lè ou asepte Jezi Kris, kisa Sentespri a fè nan lavi w? Ann gade pou wè nan Efezyen chapit 16 la, le vèsè 8. Tande byen, kisa l di? E kan il sera venu, il convaincra le monde en ce qui concerne le péché, la justice et le jugement. Donk, tande byen, li di, lè Sentespri a vini, kisa l ap fè? L ap konvenk lemonn an se ki konsèn le peche. Le peche. Nou konnen byen, peche se youn ki apati avèk Satan Ledyab. Peche se youn Satan Ledyab te itilize pou l te, nou te kapab di, retire relasyon mavò nou te gen avèk Bondye otrefwa. Men, Bondye nan mizerikòd li, Bondye nan konpasyon l, kisa l te fè? Li te voye sèl pitit li a, Jezi Kris, vin mouri pou m avè w, e jounen jodi a, nou, amèn, rejwenn sa n te pèdi a. E finalman, nou rejwenn sa n te pèdi a, kounye a, li ban nou yon eleman, yon pèsòn ki ap kondui nou chak jou vè la sanktifikasyon, li pa lòt ke Sentespri. Se la rezon pou lakèl, nan Efezyen chapit 4, amèn, otè a pral esplike, sèvitè Bondye ap esplike, l ap di byen, piga nou atriste prezans Bondye nan lavi mwen m avè w. Poukisa? Se li menm ki ap rann lè twonpèt la sone pou m swa mwen transfòme pou m al rankontre Jezi Kris, oubyen moun ki mouri yo gen pou yo leve pou y al rankontre l. San laprezans Bondye, anyen absoliman, mè frè e sè e ami, ou p ap kapab arive fè. Donk, maten an, oubyen nan aswè a, m pa bezwen konnen, oubyen apremidi a, m pa konn kote w ye, ou menm k ap tande m ki la, ebyen, m vin di w, an nou sispann atriste prezans Bondye nan lavi mwen menm avè w. An nou sispann fè sa, paske, tande byen, Labib pral fè nou konnen byen, lè Sentespri a vini, kisa l fè? Li konvenk lemond di peche. E si w ta remake, ou ta genyen 2 zan, 3 zan, 4 an, ou ta menm yon moun ki deja batize, yon manb, swa ou se yon adoratè, ou se yon adoratris, ou se yon pastè, yon dyak, yon evanjelis, yon pwofèt, yon doktè, ou ta wè ou genyen jiskaprezan anndan lavi w, sa k te nan lavi w lè w te nan lemonn, ou wè jiskaprezan l anndan kè w, ebyen ou mèt poze tèt ou kesyon, konnen Sentespri poko janm touche w, l poko janm konvenk ou di peche. Paske lè l vini, lè l vini, kisa l ap fè? L ap konvenk lemonn. Konvenk lemonn, kisa l fè? L ap vin fè w konnen byen peche, ou pa dwe pratike peche ankò, ou pa dwe renmen peche ankò, ou pa dwe viv selon tren mond lan ankò, men w dwe viv selon la volonte de Dye. Se la rezon pou lakèl, mè frè e sè dan le Seyè, m vin di kèlke frè, kèlke sè k ap tande m nan, an nou sispann, alelouya, m kapab di, atriste Sentespri Bondye nan lavi nou. E si m avè w ta dakò e asepte atriste Sentespri Bondye nan lavi nou, e kòman e kijan nou prale nan syèl? Imajine w, di m kòman, paske yon moun p ap ka al nan syèl avèk lachè e lesan. M vin di w sa, yon moun p ap ka al nan syèl avèk lachè e lesan. Pou w arive al nan syèl, fòk ou posede sa k rele Sentespri a, twazyèm pèsòn nan. Donk mwen di se twazyèm pèsòn paske lè nou wè byen nan Matye 28 oubyen, wi m kwè sa, vèsè 19, Labib di, nou dwe ale, ale fè de tout lè nasyon lè disip. Nou konn an lè batizan o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Nou wè se twazyèm pèsòn nan. Nou wè wòl Sentespri a, se kisa m di byen, premye bagay li fè nan lavi mwen m avè w ki se kwayan, li konvenk nou di peche. Lè l fin konvenk nou di peche, kounye a byen, tout moun ki pral gade anndan m, yo pral wè 2 Korentyen 5 vèsè 17 la. 2 Korentyen 5 vèsè 17 la, nou tout konnen byen kisa l ye, li di si yon moun nan Kris la, l vin yon lòt moun, bagay li te konn fè nan tan pase a, li vin chanje, kounye a tout sa l ap pwodui yo, l ap pwodui bagay ki dakò ak lavolonte de Dye. Se rezon sa a, nan Matye chapit 7, si m pa twonpe mwen, e l ap esplike byen nou dwe, amèn, pwodui fwi ki diy de la repantans. Nou dwe pwodui fwi ki dakò ak la volonte de Dye, nou dwe pwodui fwi ki dakò avèk Sentespri ki nan lavi w la. Donk, m pa konn konbyen moun, fason w ap viv, fason ou konpòte w, ou atriste prezans Bondye nan lavi w. Men, m vin di w an nou sispann atriste prezans Bondye. Ou ka se yon moun, se vre, ou gen bon kè, w ap soutni yon frè, w ap soutni yon zanmi, w ap soutni moun ki pa kapab yo. Men, Bondye li menm, se vre l pran plezi ladan l. Men, grenn bagay li bezwen pou met an evidan, fòk ou mete Sentespri Bondye alèv nan lavi w. E l di byen, ou pa wè mari a kouche ansanm avèk madanm nan, youn leve yo ale, ka sa k koz youn k ale? Se paske mari a te dakò gen relasyon ak Bondye. Se paske dam nan te dakò gen relasyon ak Bondye. E ou menm, kòman ou pral nan syèl? E kòman ou pral nan syèl? Èske, alelouya, ou pral nan syèl avèk lachè e lesan? Lachè e lesan pa gen anyen a wè, m te kapab di, avèk, m te kapab di, le salut. C'est la raison pour laquelle il dit, n'attristez pas le Saint-Esprit par lequel vous avez scellé pour le jour de la rédemption. Amen. Ki jou sa n ap tann? Se jou kote mwen avè w n ap tann pou nou konnen byen soufrans va fini. Imilyasyon, desepsyon, lamizè, tout bagay sa yo va fini. Donk, ebyen, si Sentespri a byen, li te vin konvenk mwen, non sèlman li te konvenk mwen, kounye a li, amèn, mete m nan yon lòt dimansyon, yon lòt dimansyon pou m al viv bonè san fen. Ebyen, ou menm, kisa w dwe fè? An nou mete tèt nou ansanm pou nou sispann, amèn, atriste Sentespri Bondye nan lavi nou. E gen moun ki di Sentespri a, kòman yo di, Sentespri a se fòs, ebyen m vin di kèlke frè, kèlke zanmi ki konn abitye di sa, ou pa ka oze pou di Sentespri a se yon fòs ke l ye. Poukisa Sentespri a se pa yon fòs? De preferans nou di se yon pèsòn paske l kapab atriste. Donk, ann ale byen, nan Lik chapit 12, vèsè 10, nan Lik chapit 12 vèsè 10, Labib esplike trè klè, frè e sè dan Lesenyè, li di kèlkeswa moun ki peche kont le Fils de Dieu, amèn, kont le Fils de l'homme, kèlkeswa tip de moun ki ta peche kont Jezikri, e m di l pi klè pou ou, moun sa kapab jwenn padon. O, tande byen sa m pral di a, m ap esplike sa m ap esplike a trè byen. E m ta renmen w, alelouya, louvri zòrèy ou pou w tande sa m di a. Nan Lik chapit 12, tande byen wi, Lik chapit 12, le vèsè 10, Labib di, amèn. M ta renmen pran Bib la de preferans avè w pou, amèn, pou w ka wè sa m ap di a, de preferans, l ap pi bon. M ta renmen w, ou menm ki pral tande, pran Bib ou pou w wè nan Lik chapit 12, le vèsè 10. Kisa l di? Men sa l di, Et quiconque parlera contre le Fils de l'homme, il lui sera pardonné. Mais à celui qui blasphèmera contre le Saint-Esprit, il ne sera point pardonné. Tande byen sa l di a, li di kèlkeswa moun ki peche kont Jezikri, moun sa a l ap jwenn padon. E poukisa l ap jwenn padon? Si n ta pran byen, Jezi Kris a la kwa, la premyè pawòl ke Jezi Kris a deklare, mè frè e sè, kisa l di? Li di, padone yo, Papa, paske yo pa konn sa y ap fè a. Donk, Jezi Kris, li menm, kisa l fè? Li vin pwoklame yon mesaj di padon. E l dakò pou l di, mwen m avè w, e si nou dakò konfese peche nou, nan 1 Jan premye vèsè 9 la, si nou dakò konfese peche nou yo, li fidèl e jis pou l padone n de tout peche. Se sa l di mwen m avè w. Donk nou konnen byen Jezi Kris a mentenan kisa l li ye, kisa l reprezante pou mwen avè w, li reprezante kòm yon avoka oprè di Pè. E a chak moman Satan Ledyab vin akize w, a chak moman lè mwen m avè w nou fè yon bagay ki hors de la volonté de Dieu, tande sa m pral di la wi, lè nou fè yon bagay ki hors de la volonté de Dieu, Satan Ledyab dirèkteman l al kot Bondye, li di Bondye, e kwè w di moun ki ap sèvi w yo dwe viv dans la sanctification, Moun k ap sèvi w yo dwe rayi ògèy. Moun ki ap sèvi w yo dwe rayi kolè. Moun ki, m kapab di, ki ap sèvi w yo dwe rayi mansonj. Men pa pou otan, men yon moun ki di l se yon predikatè, men l ap fè, men l ap bay manti. Ebyen, moun sa yo, dirèkteman l pase pou mwen, paske Satan Ledyab, ou konnen byen, mansonj se pou li l ye. E kolè, tout vye bagay yo se pou Satan Ledyab. Lejou ou mwen menm tonbe ladan l, ou tonbe ladan l, Satan Ledyab al kot Bondye rapidman, l di, ebyen, ban mwen li, paske se pou mwen l ye. Ebyen, kòm gen yon san ki te koule pou lave w, e l toujou la. Paske a nos jours, pandan m ap pale avè w la, le sang de Jésus Christ toujou sifi, li toujou signifie, li toujou ap sèvi pou m avè w, m te kapab di, pou l pirifye, pou l lave peche m avè w yo. Ebyen, lè Satan Ledyab al kot Bondye, Bondye di, Jezi Kris parèt kounye a, li di, pa bliye, m se avoka, m ap plede pou yo, gen yon san ki te vèse pou yo, pou m lave yo chak jou. Paske l di, jis lan ka tonbe tan de fwa, men jis la pa dwe atè a. Donk, mes frères et sœurs dans le Seigneur, la Bib esplike byen nan Lik chapit 10, 12 vèsè 10 la, li di kèlkeswa moun ki peche, kèlkeswa moun ki pale mal de Jezikri, moun sa l ap jwenn padon. Men, moun ki peche kont Sentespri a pa gen padon pou li. Gen anpil, m te kapab di, gwo teyolojyen ki esplike sa mal. Kòman yo esplike le peche kont, m te kapab di, kont Sentespri a pa gen padon? Pou yo menm yo di, se lè yon moun kanpe pou l di, E yon moun te ranpli, swa l ap pale an lang, alelouya, oubyen moun nan ap di alelouya, lòt la, sa fè l pase l nan betiz, e moun sa, li di, moun sa p ap jwenn padon devan Sentespri. E pa sa ditou, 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 ditou. E pa sa ditou. Si yo konsa w ta konnen l, yo mal entèprete l. Li pa janm konsa. Donk, tande byen, lè yon moun peche kont Sentespri pa gen padon, m pral di w byen. Aktyèlman la, frè Monel ap pale la, li pa pale selon lachè e le san. Bondye ban m favè pa pouvwa Sentespri l, mwen vin di w ann sispann Atriste Sentespri Bondye. Ebyen, m pa ka pale Bondye san m pa gen Bondye. M pa ka pale w de Bondye san m pa gen laprezans de Dye nan lavi m. Se la rezon pou lakèl, ebyen, Bondye li met anndan m pa pouvwa Sentespri a. Nan Women chapit 8 vèsè 16 la, li te di, Lespri ran temwanyaj a mon espri ke je suis l'enfant de Dieu. Wi, m konn sa, m konsyan ke m se pitit Bondye. Ebyen, Sentespri ki sa l fè? Sentespri li menm li ban m aksè pou m pwopaje levanjil. E si m ta wè sa klè, nan Ak chapit premye a, si n ta wè nan vèsè kòmanse yo, nan vèsè 8 la, li pral di byen, Vous recevez une puissance. Nan vèsè 8 la, nan Ak chapit premye, Vous recevez une puissance et le Saint-Esprit survenant sur vous. Vous serez mes témoins à Jérusalem. La, témoin de Jésus-Christ, m pa ka temwen Jezi Kris san m pa gen Sentespri nan lavi m. Ebyen, jounen jodi a, si m ka di w repanti, si m kapab di w sòti nan sa w ye a, m pa ka di w avèk lachè e le san. Se pa pouvwa Sentespri ki konvenk kè mwen, mwen menm ki konvenk mwen di peche, e ki dakò pou m mache chak jou dan la sanktifikasyon, e jounen jodi a m ka di w tout sa w wè m ap di w yo. M pa ka di l avèk lachè e le san. Gen anpil moun ki fè kòve, men l pa ka konvenk moun. Gen anpil moun ki ka di w ki de Jezi Kris, ki kanpe de lachè e de san, men l pa ka konvenk ou. Men moun ki konvenk lan, se kiyès li? Se Sentespri. Humm. M vin klè avè w, se Sentespri ki ka fè yon moun ki te nan peche kite peche. Mwen menm m mèt goumen ak lachè e de san, m pa ka fè anyen. Se Sentespri ki ka fè l. Donk, kisa m esplike? M di, peche kont Sentespri pa gen padon. M pral esplike w sa trè klè. Donk, m di w se Sentespri ki rann mwen di w kite peche jounen jodi a. Se Sentespri ki di m pou m di w, ebyen, frè e sè, kote w nan wout ou ye a, annou kite l non. Poukisa w dwe kite l? Paske se yè w te nan fènwa. Se yè w pa t gen Jezi Kris. Se yè w te san esperans. Se yè w te san espwa. Men jounen jodi a w gen espwa. E finalman, espwa w gen an, annou kenbe l, annou konsève l, annou efòse nou. Menm Jezi Kris di sa. Jezi Kris, mèt levanjil la, di, nou menm ki se kretyen, fòk nou efòse nou. E l menm di, li menm ki se te bwa vè, li te brile. Konbyen a pli fòt rezon nou ki se bwa sèch? Fòk nou brile. E ankò, nous sommes dans le monde. An nou konsyan nou dans le monde. Ebyen, li di peche kont Sentespri pa gen padon. Bon, m esplike w byen. Ben, si m vin di w frè m, sè m, ou konnen byen, Jezi Kris renmen w. E nan Jan 3 vèsè 16, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique afin quiconque croit en lui ne périsse point mais qu'il ait la vie éternelle. Tout jan eleman sa m ap esplike w. Ebyen m ap di w, ebyen, ou konnen byen nan Mak chapit 10 vèsè 45 labib di, Jezi Kris pa t vin pou pèsonn moun rann li sèvis men l te vin bay lavi l kòm ranson de plizyè. Lè m esplike w jan de bagay sa yo, men m di w, pa gen lavi lòt kote ke nan Jezi Kris. Ebyen, ou tande l, ou pa ban m valè avèk sa m pral di a, epi w mouri san Jezi Kris. Finalman, sa se yon peche kont Sentespri, paske se Sentespri ki te pouse m di w repanti. Se Sentespri ki te pouse m di w konvèti. E finalman, ou mouri san li, ou mouri ou pa asepte Jezi Kris, yo di aprè lamò pa gen repantans. Labib di, m pa ka di yo di, Labib di aprè lamò pa gen repantans, e finalman ou echwe. Ebyen, peche sa pa gen padone. Ou peche kont Sentespri. Men pou otan, mwen m avè w, nou ka fè Jezi Kris. Tande byen, mwen menm frè Monel k ap pale a, m pa ka di m pa peche. M peche pandan m sou do Jezi Kris e san l ki te vèse sou mwen. Men l toujou di m nan 1 Jan chapit premye vèsè 9 la, li di, si m konfese peche m yo, l fidèl e jis pou l padone m. Li di nan Ezayi, c'est moi qui efface tes transgressions pour l'amour de moi, et je ne me souviendrai plus de tes péchés. Se Dye k ap pale. Li di, se mwen menm ki efase transgresyon nou. E l di m pap tounen ladan l ankò. E se pou sa m renmen Bondye. M renmen Bondye. Li toujou kenbe pawòl li. E l di, frè Monel, ou mèt demere enfidèl e l ap rete fidèl. Donk, frè m, m di w sa, sè m k ap tande m la, annou sispann atriste prezans Bondye nan lavi nou. E nou menm ki te resevwa l pou le jou de la redanmsyon. Pou le jou, m te kapab di, ki va vini, kote byen, nou pap tande chagren, nou pap tande tristès nan zòrèy nou, moun ap mouri, nou pap tande peyi moun pa konprann moun, nou pap tande bagay sa ankò. Men nou pral viv lavi ki pap janm fini an. Soufrans va fini. Gon yon tèks chante l di jiskilè m pral adore san dlo pa koule nan je m, jiskilè m pral adore w san pa gen chagren ankò, jiskilè m pral adore w san pa gen maladi. Donk, kisa m vin esplike? Labib fè nou konnen byen nou pa dwe atriste prezans Bondye nan lavi nou. Donk, e m di w byen nan Lik chapit 12 vèsè 10 la, li di nou pa dwe atriste prezans Bondye nan lavi nou. Non, li pa di nou pa dwe atriste non, li di peche kont Sentespri a pa gen padon. Donk, èske ou menm ou dakò peche kont Sentespri a pou w pa jwenn padon oubyen ou dakò peche kont Jezikri? Kisa w vle menm? Ebyen, kisa w vle? Sa w vle a kounye a, epi w di m kisa w ap chwazi. Mwen menm, frè Monel, m dakò, e pandan m sou do Jezi Kris, m ka peche, men m toujou ap jwenn padon olye m peche kont Sentespri, paske peche kont Sentespri, se mouri san m pa resevwa lapawòl de Dye. Donk, mes frères et sœurs dans le Seigneur, m vin konseye chak moun k ap tande m kèlkepa. M pa bezwen konnen nan ki planèt ke w ye. E m pa bezwen konnen kijan peche w te wouj. Men, mwen m souvan di w sa, lòm toujou pwente di dwa. Yo toujou di, a men frè entèl, frè entèl, frè entèl, se sa yo di, se pa frè entèl ki konn ap adore a. M te esplike w sa. E pa sè entèl ki te konn ap chante a. E adoratè, e pa moun sa, e pa sesi, e pa, non. Bon m di w sa, se lòm l ap pwente di dwa. E l menm konn reyini antouraj ou yo pou yo ka pale w mal. Men Bondye pa konsa. Bondye li menm karaktè l pou avanse lonje men. Amèn, ou menm k atè a, bon m di w li ann leve. E sa l di, bon m leve. Ou mèt soti nan sa w ye a. Donk gen anpil moun ki te deja resevwa Sentespri a men ki atè ankò. Ebyen m vin di w malgre w atè a, Bondye li menm, li e kriye l ap kriye, l ap poze tèt li kesyon jiska kan? l ap wè w retounen vin jwenn li. E l p ap repouse w, l p ap rejte w. Men Jezi Kris bra l louvri pou li resevwa w. Donk, wi, mwen vin di w byen, Sentespri a se youn ki ap ede m e pou m rive, m te kapab di, dans la perfection finale. Sentespri a se youn, e wòl li ankò, m te di Sentespri a la pou konvenk, Sentespri a la kòm yon konsolatè. E si m ta li byen m kwè nan Jan chapit 14 vèsè 16, e bon m fè yon kout pye, paske m pa vle pale san ke m pa pwouve sa m di atravè Labib, o non Jan chapit, wi, an nou pran Jan chapit 16 vèsè 13. Tande byen, quand le Consolateur sera venu, l'Esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité. Tande byen wi, le Consolateur ici signifie le Saint-Esprit. Konsolatè, èske yon fòs ka konsole? Èske yon moun ka reponn sa pou mwen? Yon fòs ka konsole? Sa se yon moun ki pou konsole yon moun. Li di, tande byen wi, m renmen pawòl la. M renmen pawòl la, li di, quand le Consolateur sera venu, l'Esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité, car il ne parlera pas de lui-même, mais il dira tout ce qu'il aura entendu. E li di, pa egzanp, ou tande byen, se sa k fè frè Monel t ap di w byen, m pa gen anyen m ka di w depan de mwen. Tout sa m pral di w, m dwe di w li depan de sa prezans Bondye di m pou m di w. Paske Sentespri a li menm ki kondwi pa Bondye, ki se menm Bondye ankò, enben, nou konnen, si m ta pran wòl yo chak dan la kreyasyon, wòl nan lavi nou menm ki se imen an, nou ta wè Bondye, Bondye kreye. Jezi Kris vin mouri e Sentespri dwe kondwi nou vè lavi etènèl. Pou l kondwi nou au son de la trompette. Se la rezon pou lakèl li se yon konsolatè ki ap tande tout enstriksyon yo ba li yo, paske nou konnen byen, se konsa l te ye. Jezi Kris ki te renonse avèk glwa l, ki esplike nou byen nan Filipyen chapit 2 a, li renonse e l depouye l avèk tout otorite l e vin pran fòm mwen m avè w. E nan Jan chapit premye a, li esplike byen, li di w, li te vin pran fòm mwen m avè w, li sòti nan vant yon fi pou l te fèt, li fèt chè, lapawòl fèt chè, poukisa? Pou l te vin delivre mwen m avè w. Donk, mes frères et sœurs dans le Seigneur, ou menm k ap tande m patou e ayè, m pa konn nan ki bafon peche, m pa konn ki kote w twouve w, m pa konn ki kote w ap neye la, men m pa konn kijan ou atriste Sentespri, Sentespri ekate w. Bon m di w byen, lè Sentespri ekate yon moun nan lavi l, ou pa mal pou konnen. E lè yon moun ap viv nan peche, ou pa mal pou konnen. Lè yon moun otrefwa l te anba pouvwa Sentespri de Dye e kounya ou wè li kite Sentespri de Dye e l antre nan mond m te kapab di pèvè sa a, e ou wè nan lavi l, paske moun sa a vin awogan, o ògèy nan kè l, li pa tande, li pa tande, li p ap fè w kaso. E konsa yo souvan di pawòl la nan lang espanyòl la oubyen nan lang castellano a, yo fè w pa fè w kaso, yo pa tande w ankò, paske moun sa a pa gen sa ki rele obeyisans ankò. Poukisa li an dezobeyisans avèk, m te kapab di, konsolatè l? Oh! E sèl inik moun lè l konsole w, l konsole w byen. Li pa lòt ke Sentespri de Dye. Men jounen jodi a, mwen m avè w nou atriste l. Nou atriste l pa fason nou gade, nou atriste l pa fason nou viv, nou atriste l pa fason nou fonksyone. Se sa nou fè. Ben, donk, Letènèl li menm, li toujou itilize konpasyon l pou m avè w. Ebyen, li di, gen yon lòt chans ankò. E si gen yon lòt chans ankò, ann pwofite chans sa a. E konbyen moun, lè yo tande yo di yo pa t ap travay, gon enplesa k ap pran moun, yo touye tèt yo pou yo al, gon antrepriz k ap pran moun, yo touye tèt yo, wè, yo gentan fè CV, yo fè tout bagay pou yo pran. Men, konbyen fwa ou menm ou pran, ou poze tèt ou kesyon, ou di lavi m pa dakò, lavi m pa an konfòmite a la volonte de Dye, m atriste Sentespri, m pa tande, m pèdi alelouya. Konbyen moun ki met sa an evidan? Konbyen moun ki pratike pawòl sa di, Oh, m santi otrefwa lè m te konn ap chante kantik yo, m te santi dlo te konn ap koule nan je m, e dlo ki te konn ap koule nan je m nan, se laprezans de Dye m te konn santi, men jounen jodi a m atriste Sentespri, menm lè m ap chante chantik yo, kantik yo pa gen gou nan bouch mwen ankò. M pa konn konbyen moun ki konsa. M pa konn konbyen moun k ap tande m, m pa konn konbyen moun ki reyalize sa. Paske gen anpil moun otrefwa, e m pa konn sa k fè sa tou, bon, m ap poze, je me pose souvent cette question. E sa k pase menm, èske Bondye pa tout kote? M poze tèt mwen kesyon sa chake jou, èske Bondye pa tout kote? Paske nou wè dans notre cher pays Haïti, paske se peyi m renmen anpil, gen anpil moun lè yo te Ayiti, pa t gen moun ki te renmen kole sou Bondye konsa. Epi yo te dakò adapte, tande byen, adapte avèk la culture de Dieu. Men yo rive nan yon peyi, yo di konsa peyi a gon kilti, yo fonksyone avèk kilti a, yo bliye idantite yo. M vin di w gon idantite mes frères et sœurs. E si w gon idantite, w pa ka bliye idantite w kèlkeswa kote w ye. Se la rezon ou menm ou se kisa, ou se yon anbasadè. Hum! M vin nan yon bagay ki ekstraòdinè. Frè Monel w ap pale trè klè. M di w ou se yon anbasadè, yon anbasadè dwe reprezante peyi l kèlkeswa kote l rive. M pa konn si w dakò. Si w ka pa dakò. Si w se yon anbasadè pou Kris, ou dwe reprezante Jezi Kris kèlkeswa kote w ye. Anhan! M souvan tande yo di deyò a, machann chabon sanble a chabon. Machann pwason santi pwason, sant pwason. Machann diri a santi grès. E poukisa ou menm ou pa santi sant prezans Bondye nan lavi w? Se la kesyon. Men maten an, oubyen nan moman sa a, kote, kèlkeswa lè ou pral tande l la, Bondye voye di w, An nou chanje fizi a epol Paske nou atriste Bondye, prezans Bondye, nou mete l de kote. Mwen menm sa on ti jan domine m anpil. E m poze tèt mwen kesyon, èske Bondye, lè l di omnisyan, lè Dye li an tou lye, Dye an tou lye, omniprezan, omnipotan, nonm sa ki an tou lye, l pa gen kote l pa ye a, sa k pase? Èske m pa ka sèvi Bondye lè m rive Kanada si m sot Ayiti? Èske m pa ka sèvi Bondye lè m rive Chili? Èske m pa ka sèvi Bondye lè m rive an Frans? Èske m pa ka sèvi Bondye lè m rive Etazini? Paske tout kote Bondye alafwa. Bondye m nan se yon Bondye ki tout kote, an tou lye, mè frè e sè e ami. Bondye m nan pa chanje. E Bondye m nan, li pa chanje nan oken ka. Men poukisa ou menm jounen jodi a ou chanje dèske ou twouve w pil yon tè etranjè? Donk frè m, sè m, m vin di w, ou atriste Sentespri Bondye. Ou pèdi alelouya w. Ou pèdi alelouya w. Si w pèdi alelouya w, ou bezwen retwouve alelouya w ankò. M renmen istwa sa a. Nan Lik chapit 15 lan, m renmen istwa sa a, l'enfant prodigue. M renmen istwa sa a, franchman. Listwa sa a, chak moman m ap pale, m pa ka pa twouve l, m pa ka pa di kèlke pawòl sou li. Paske Sentespri toujou revele m pou m fè yon kout pye ladan l. Pou moun ki tounen yo, pou moun ki gentan abandone la bonne voie pou ale s'attacher, m te kapab di avèk les œuvres du diable. Ebyen, m toujou renmen di sa. E, bon m di w, l'enfant prodigue te pran konsyans, li te tounen. Li te tounen, ou menm tou w ka tounen. E Labib pral di, nou kwè nan 2 Kwonik chapit 7 vèsè 14, Labib pral di, pawòl sa, Si mon peuple, si qui est invoqué mon nom, s'humilie et prie et cherche ma face. Et s'il se détourne de ses mauvaises voies, m renmen pawòl sa. Si l dakò detounen de movèz vwa l yo, ou menm ki te atriste Sentespri, si w ta dakò di, Senyè, menm jan David, mwen peche kont ou e m fè sa, et je fais ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste en ta sentence et sans reproche en ton jugement. Ebyen, lè w fin deklare pawòl sa, ou pral di, Senyè, pardonne-moi, pardonne-moi. E li menm ki se Bondye de mizerikòd, Bondye damou, ebyen finalman l ap padone w. Donk, mè frè e sè e ami, m santi nou nan fen tan an, tan an make fen. E si tan an make fen, mwen m avè w fòk nou chanje fizi a epòl. E pou nou fon, e pou nou fon lòt bagay. An nou fon lòt bagay paske pa gen mwayen pou m al nan syèl san la prezans de Dye. Mwen vin di sa. Pa gen mwayen pou yon moun eritye le wayòm de Dye san la prezans de Dye. E m di w byen, ou pap ka al nan syèl la, ou pap ka tande son twonpèt la. E bon m di w byen, oh, Bondye ou entèlijan, m renmen w Jezi. M renmen w paske w fidèl. La rezon pou lakèl li di mò an Kris yo gen pou yo resisite an premyè lye. E ou konn kisa k ap fè mò an Kris yo resisite an premyè lye? Se la prezans de Dye malgre w mouri. An. E l di nou menm ki se moun ki rete yo, nou gen pou n transfòme nan la prezans de Dye. E l di yon moun, de moun va nan, yo chak nan yon manch moulen, youn ap moulen, y ap moulen, y ap moulen, w ap wè lòt la transfòme, l ale epi lòt la rete. Sa k fè sa? Se paske lòt la te konekte, ou pa t konekte. E m vin di w, ou menm ki la, ou bezwen gen kontè pa w. Paske gen anpil moun ki konte sou papa yo ki te konn ap fè levanjil, sou manman yo ki t ap fè levanjil. Non, ou bezwen gen kontè pa w. Si m gon kay, sitou si w nan pran sa k pa pou ou, tankou moun ki ap bezwen kontè, ki bezwen yon fil kouran kay vwazen an, se konsa gen anpil moun ki sèvi. Men ou menm ki gen kay pa w ki pou ou, dwe gen kontè pa w. Pou chak mwa pou y ap voye bil pa w ba ou, ki pou w peye ou menm. Ou konn poukisa pou w peye l paske ou gen kay pa w e pou ou li ye, ou pa ka pran priz nan men moun jiskaprezan. Li pa lè pou riz ankò. Oh gad yon pawòl mesye. Èske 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 yon moun ap beni ak pawòl sa? Li pa lè pou pran priz nan men moun ankò. Li lè pou gen kontè paw. Ou konn poukisa ou gen lè pou gen kontè paske tan li make fen. Si tan make fen mwen m pa ka atriste Sentespri Bondye jiskaprezan. M pa kapab. Se moman poum pran konsyans, poum soti nan twou a. E bon m di w byen David pral di yon pawòl m renmen anpil. Li di Seyè, e m twouve m anndan twou a. M konsyan ke m anndan twou a. E l di, e ou konn grenn bagay pou w pa kite mwen, pa kite yo konble m. Pa kite yo konble m anndan twou a, men e anndan twou a m twouve m nan, ebyen ou mèt pran m ou mete m deyò. M pa konn konbyen moun ki deja anndan twou a. E gen moun ki gentan nan twou a. E nan twou a kote w ye a, mande Bondye pou l pa kite yo konble w. Sòti! Sòti nan fon, amèn, amèn. M konnen ou gentan rive fon, men leve. Ou met leve ou ka avanse, ou ka kontinye. Paske Sentespri men men l lonje, l vle ba w men. E l vle ba w men pou w leve, l vle ba w men pou w sòti nan twou a. Donk mè frè e sè e ami, li lè, li lè, li l tan, li lè li l tan pou mwen m avè w panse bagay yon lòt fason. Paske Sentespri Bondye se eleman ki primòdyal nan lavi m. E prezans ou se tout bagay pou mwen. Se sa m te konn chante. Se sa m te konn di, san Jezi mwen pa kapab viv. Se sa m te konn di. Èske sa w te konn ap di a, se nan bouch ou l te sòti oubyen au fond du cœur? Sa k pase jounen jodi a? Ou gen mwayen pou goumen pou sispann atriste prezans Bondye nan lavi w. An nou sispann atriste prezans Bondye. E m renmen pawòl sa a, nan vèsè 32 a. Nou pral wè konbyen anpil moun anndan legliz pretann yo pa atriste Sentespri a, epi yo atriste l. Ann ale byen. Nan Efezyen chapit 4 vèsè 32, nou te pran 30 lan ki di n atriste pa. Epi nou pral pran, li te di pou nou fè disparèt o milye de mwen m avè w. Jan de eleman sa pou nou fè disparèt. Li te di amètim, li te di tout amozite, li te di kwa kolè, li te di tout vye bagay sa yo, bagay sa yo pou nou retire l, lenpidisite, lògèy, m pa konnen, vye bagay sa pou nou retire l. Poukisa w konnen? Sa yo se zèv Satan ledyab ke li ye. Ebyen, mè frè e sè dan le Seyè, m renmen pawòl sa ke l pral di nan vèsè 32 a. Tande byen. Jounen jodi a, ou pral wè si pa gen anpil moun ki atriste Sentespri Bondye. Lè Sentespri antre nan lavi w, li ba w dousè, li ba w renmen. Anhan. Non, lè l konvenk ou an, li konvenk ou di peche. Kounye a, otrefwa, mwen m pa t gen sa ki rele dousè, m te pale bouskeman, m pa t gen, m pa t, m pa t, m te yon gwo bout bwa. M te yon po kann a tout foumi. Men lè Sentespri antre lakay mwen, li chanje m. Ann ale byen. Li di nan vèsè 32 a, Soyez bons les uns, soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement, comme Dieu vous a pardonné en Christ. E sa l di wi. Jounen jodi a, èske nou wè gen moun ki bon anvè frè yo ankò? An nou pran bon, èske w wè gen frè ki sipòte sè ankò? Èske nou wè gen sè ki sipòte yo ankò? Pa gen bagay sa yo ankò. E jounen jodi a nou menm wè l o milye de nou lè lidè. E nou menm ki pretann nou kapab di nou se predikatè, nou se dyak, nou se evanjelis, nou se pastè, nou se doktè. La pa gen sa nan mitan nou ankò. Rezon m di pa gen, pa gen, pa gen, pa gen, pa gen, li soyez bons les uns envers les autres. Pa gen sa ankò. Pa gen renmen, pa gen trankilite, pa gen lapè antre frè e sè ankò. La rezon pou lakèl nou wè jounen jodi a, se frè k ap kale do sè, sè ap kale do frè, pastè pa vle wè fidèl, fidèl pa vle wè pastè, menm jan m t ap esplike nou nan mesaj pase. Èske w te deja goute ou te wè Seyè a? Bon, èske w te goute Seyè a? M ta pran anpil lidè yo, kisa yo? Se ti kòb yo bezwen pou met nan pòch yo, depi yo pa jwenn, yo p ap fonksyone avè w. Sa nou sèten ladann, nou wè sa, se mèsenè yo, se bann lougawou, an bann chòche yo ye, nou konn sa. Sa nou konnen l byen. Ebyen, jounen jodi a, olye pou yo, bon m di w byen, olye pou yo ta montre w ou menm ki se ti sèvant ou ti sèvitè a, konsa yo rele nou, yo ta montre nou chemen an kòman pou nou pratike pawòl la, yo menm yo pa montre nou kòman pou nou pratike l, paske yo menm ankò, yo ba nou fwi sa nou oblije adapte nou avè l. Men m vin di w gon moun ki sipase moun wè devan w nan. E sa w ap tande chake jou a, sa w ap wè chake jou a, li pa lòt ke la prezans de Dye. E m vin di w, e nan moman sa, èske w dakò e asepte fè zanmi avèk la prezans de Dye? Èske w dakò e, m te kapab di, chanje bagay yo pou di, Seyè, m vle sispann konfye m nan lòm, m vle sispann tande sa l di m, men m vle tande vwa w k ap pale avè m. O! Otè a, sèvitè a pral chante, li di, chak fwa m reyalize, li di, panse l, panse l, panse l pa t janm konnen w ase. E li vle antre pli fon anndan w. Chak moman yon moun antre nan prezans Bondye, ou wè Bondye pi bon, ou wè Bondye pi gou, ou wè l pi dous ke jan w te konprann li an. E lè w dakò viv dans la présence de Dieu. Oh! Ke Bondye touche yon moun la, ke Bondye konsole yon moun ki la. Ke Bondye fè yon moun, amen, repanse bagay yo, paske san la prezans de Dieu, pèsòn moun pap ka eritye le wayòm de Dieu. Ou ka fè kòve isiba, men w pap ka eritye wayòm Bondye. Menm lè w te yon, tande byen, menm lè w te yon moun ki te, kòman m te ka di sa, kòman yo, donan, menm lè w te yon moun ki te gen kè sansib, toutotan w pa dakò la prezans de Dieu, amen, antre nan lavi w, ou pap fè anyen. Paske moun ki se ougan an, jounen jodi a, si nou ta gad kay ougan an, gen ougan ki gen kè pase yon pastè. Gen ougan ki gen kè pase yon evanjelis. Gen ougan ki gen kè pase yon doktè, pase yon pwofèt jounen jodi a. Kote yo ka lonje men w menm ki grangou yo ba w manje, yo pap fè w repwòch, men e pa pastè yo. Paske yo di si w pat bay ou pa t ladann tou. E sa m tande. Paske m oblije di, fò m reyalis, paske nou se sèvitè. Nou pa ka kenbe pawòl la pou nou. Donk, mè frè e sè e ami, kèlkeswa kote w ye, èske ou pa santi nan lavi w gon bagay ki pa mache? E malgre ou wè w ap antre, w ap antre 1000 dola, 2, 3000 dola nan lavi w, èske ou pa santi pa gon bagay, gon bagay ki pa mache, gon bagay ki pa fonksyone nan.